Jodi a se lendi, nou konnen chak lendi se pwoblèm nou vin pote ba ou epi ou menm ou al chèche solisyon. Diskisyon Konpa se on show ki pase avèk opinyon pa ou. Se opinyon pa ou ki fè l, mwen menm m pote bagay yo ba ou, ou menm ou pase opinyon. Nou pa vle pèsòn derespekte pèsòn bò isi a. Se on show konsa li ye, se respè a ki enpòtan. Nou la pou nou relax, se on koutwazi li ye, pou nou pran on ti plezi. Paske nou konnen jan bagay yo ye kounye a la, nou oblije pa ka viv nan strès n ap viv la. Wide, Wide, sa k pase? Kote Wide? Gen Wide ki te dwe jwe a Disip nan West Palm Beach, Wide pa t prezan. Mwen menm sa m panse nan misye pat, poukisa misye pat prezan, misye ki te anonse 2 mizik, 2 mizik pou kòmansman ane a, e mizik yo rele Ou pa merite m epi Kole. Mizik yo pa gentan sòti, misye te panse genlè mizik yo t ap gentan sòti pou li al fè grand premyè li avèk Disip. Se rezon sa a, paske m pa wè lòt rezon ki fè misye pa t prezan nan bal Disip la. Paske gen anpil moun ki te fè deplasman pou y al gade misye, epi pa t gen moun ki te anonse ke Wid pa t ap fè deplasman. Gen anpil moun ki fache tou paske yo te achte tikè pou yo vin gade atis la, paske sa fè lontan yo pa wè atis la sou stage. Moun yo pa vrèman kontan de sa ki pase a. E poko gen eskiz ki fèt, poko gen rezon pou ki pou rezon misye pa la, èske gen yon pwoblèm, pa gen moun ki konnen. M panse ke jodi a, mesye yo k ap fè bal yo tou, lè nou fè moun yo achte tikè pou y al gade yon atis, si atis la p ap la, fòk nou fè moun yo eskiz, fòk nou di pou ki rezon atis sa a pa t prezan, paske gen fanatik atis la ki deplase pou al gade atis la. Sa vle di ke mesye fòk nou jere bagay yo nan jan sa a, paske li pa fè sans pou moun yo deplase ale pou gade yon moun epi moun nan pa la, lè moun nan rive l pa ka jwenn sa pou sa l vini, pou sa l peye a l pa ka jwenn li. Sa vle di ke sa se gwo pwoblèm pou nan HMI la. Men Wid anfòm, misye anfòm, mizik ki ap sòti aprè kanaval, se si ke n ap jwenn mizik Wid yo avèk yon videyo. M panse ke misye se yon chantè nou pa ka lage, paske fò nou swiv sa misye ap regle, paske nou pa gen anpil, nou pa gen anpil gwo chantè nan biznis la, nou konn sa deja. Lè w ap site gwo chantè jodi a, w ap di a, w ap di Reginald, w ap di Pipo, w ap di Gazzman, kiyès ankò? Se pa, m pa vle site tout non moun yo. Yo pa anpil menm, m p ap sonje tout. Wid se youn nan nèg pou nou kenbe nan HMI la, pou nou sipòte nan HMI la, paske misye kapab, misye ka chante, misye ka pwodui, m panse ke nou la pou n jere Wid, kèlkeswa sa misye sòti a, n ap pwomote l, paske nou bezwen jèn sa yo kenbe mizik nou. Paske gen nèg k ap mennen la, se pa paske yo konn chante, se paske yo la, e pa gen.